Hi guys, sa k ap fèt? Welcome back to my channel. Dada nan kay la jodi a, e videyo jodi a se yon ti prank guys, ok? M pral fè yon ti prank, m pral fè sou Josiane. Nou ka wè l nan videyo manje m te fè avè l la, e videyo Never Have I Ever, ok? Nou ka wè l nan videyo sa yo, de videyo sa yo. So m pral prank li, e prank lan, m pral di l konsa m renmen l kòm mennaj. M vle l kòm mennaj, ok? So nou ka wè tout sa, m pral set up telefòn nan, and then pou nou ka wè tout ti sa yo nèt. Ret branche pou nou ka wè jan prank la fini, guys, ok? Rekòde m nan rekòde la. M di, ah, fò m di w bagay sa, bagay sa sou kè m. Chita, chita, chita. Ah, kè m ap kase! Ok, ou prè pou sa? Èske ou prè? Ok, m te gen sa pou m te di w lontan, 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 lontan. M pa janm di w li, e jodi a m di konsa, kè! Fò m di w li kanmenm, paske bagay sa sou kè m, fò m retire l pou m mete l atè. Èske ou prè? Ay, ay, ay. M gade m pa ka gade w. Paske m wè bagay sa wont anpil, men m gade m pa ka gade w non. Kè w ap kase tou? Wi. Wè, kè m mwen, kè m prè. Kè m ap kase. Ok. Ok, sa m te gen pou m di w jodi a, m te gen sa sou kè m, m pa t janm ka retire l. Depi lè w te Ayiti prèske. Ok, ou vin isi, and then m di konsa, m di konsa, ok, jodi a fò m retire bagay sa sou kè m kanmenm, paske si m pa retire l sou kè m, bagay sa ap ret sou kè m la. M konnen w gen Bèlando, se vre, Bèlando se frè m, mwen avè li. Ok, m konn tout bagay sa yo. Men mwen menm sa sou kè m nan, fò m mete l atè pou m di w sa m panse, sa m panse de ou menm e sa m panse kijan nou ta sipoze ye. Ok? So, m te anvi di w konsa, depi lè w te Ayiti, ou vin isit tou, kè m ap kase. Non, rete chita. Pou m poko di w sa m ap di w la. Èske w prè pou sa? Ok, m te anvi di w konsa, m renmen w. Ok. M renmen w tou. Non, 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 e pa renmen konsa. Oh, kòman ou renmen m tou a? E pa renmen konsa m ap di w. Depi Ayiti m di w, e pa lè w vin isi, m ap di w konsa, ok, se lè sa m ka di w sa. But, ou gen dwa pa konn sa nan mwen menm, m renmen gason, m renmen fanm. Ok? So, m te anvi di w konsa, m renmen w pou mennaj mwen. Kòman mennaj la? Kòman mennaj la? Pou mennaj, kòm yon mennaj. Menm jan ou menm a Bèlando ye a. Ou pa konn tande bagay sa? An Ayiti, yo di sa lesbyèn. E pa divin? Ok, se konsa nan sans sa m ap pale w. Kisa w panse de sa ou menm? Li pa bon. Kòman l pa bon an? Li pa bon paske se fi m ye ou se fi. Oh! Sa pa anyen non. Sa pa anyen. Menm jan ou menm a Bèlando ye a. Menm jan ou menm a Bèlando ye a. Nou ka konsa? Ou pa panse sa tou? E poutèt sa m voye Ben al rele w, m di konsa ok, fò m met bagay sa atè sou tèt mwen kanmenm jodi a. Kòman l pa bon an? Ki sans li pa bon? Paske mwen menm m pa renmen l. Ou pa renmen fanm? Ou gen dwa pa renmen fanm, but se lè w avè m kounye a ou pral panse de sa yo, ou pral panse de tout bagay sa yo. Ou pa panse sa tou? So ou dakò? M dakò. Pou nou renmen wi? Non. Non, chita m poko fin pale. Non, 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 non. Non, non, non. Èske w dakò pou nou renmen? Epi tou si m renmen avè w, ou sipoze lage Bèlando w ale. Paske m se sè Bèlando. Ou pa ka renmen a Bèlando epi m renmen avè ou pa ka renmen a Bèlando epi m renmen avè w tou. Ou wè l ap fè sans? L ap fè sans. Ok, so ou sipoze lage Bèlando ale. Èske w ap fè sa pou mwen? Poukisa w pa ka lage Bèlando? Paske m renmen Bèlando. Ok, e mwen menm ki mete kè m atè kounye a m di w sa. Mwen pa byen bagay sa w di la Bèlando. Bagay sa se bagay dyab. Kòman bagay dyab la? Se pa bon. Oh! Jan m konn wè w, jan m konn wè w la, m di kèt, fò m gen fanm sa kanmenm. Bon kreyòl sa, bèl ti kreyòl, bèl ti blak sa, fò m gen kanmenm. Li pa bon? Se sèl bagay m pa janm met nan ide m pou m gen fi kòm mennaj. M pa renmen, m pa janm fè bagay sa pase m pa gen moun mwen tou gen. Se yon lè pou mete tout sa nan tèt ou pou di konsa. Ok. Li pa janm ka nan tèt mwen paske m pa renmen li. But m ap esplike w kè m kounye a, ou sipoze fè sa pou mwen. Si w te fè sa pou Bèlando, ou ka fè l pou mwen tou. Bèlando se gason l ye. Menm si. Pa gen pwoblèm avèk. Ki bagay ou panse ki mal nan renmen fanm nan? Sa pa anyen ki mal. Li pa bon bèl da. Sa l ap genyen? Ok, ok, nou ka fè l an sekrè, sa pa pwoblèm. Eh, pa ladan menm. Kòman ou pa ladan menm? So ou pa renmen m? M renmen w paske se sè Belando ye. Non, renmen pwòp mennaj. Non, li pa bon. Poukisa? Menm ke se te Bernard te vin devan Bernard di l renmen m, m t ap di l non. So, ou la avè nou vre ou pa renmen nou vre? M renmen nou. Ok, si w renmen nou kòm frè oubyen sè ou ka renmen avè nou tou si nou mande w renmen. Sa pa pwoblèm. Sa pa bon. Pa bon mande renmen an. Kote ou ta fè bagay sa mezanmi? Bagay sa pa bon tande papa. Li pa gen pyès pwoblèm nan sa. Li pa gen sans. Kòman li pa gen sans lan? Li pa gen sans. Pou ou menm ou panse se jwe m ap jwe? Wi, jwe. Marijo ou konnen kòman m ye, ou konn ki moun mwen ye. Non, mwen. Ou konnen mwen menm si m gon bagay sou kè m fò m mete l atè. Menm si lè a tou. Sa ou pa bezwen, sa se bagay dye a brase a, vye bagay mond envizib. Bagay sa ou pa ladan l. Paske mwen m pa janm leve wè sa ou. Te gon bagay ki te rive m konsa, yon elèv nan lekòl la te fè m, m t al joure elèv la jis lekòl la. So, si manman w te la, si manman w te la, ou t ap rele manman w, ou t ap rele manman w pou te di manman w Belanda di konsa l renmen w. Non, manman m t ap pral poze kijan de renmen. Ebyen m gentan pale w, ou t ap di manman w men kijan de renmen. Oh, mwen, m toujou lakay la, m toujou di Belanda, m renmen Belanda wi, m renmen sans li. San m al avè l. Men, ok, ok, ok. Ou gen dwa renmen sans mwen. Bon, sa w di la, moun tande? Sa m pa regle. M ka renmen fanm, sa pa pwoblèm. Sa se chwa pa m. M gen dwa te gen mennaj, se vre, ok. Mennaj la pa konnen m renmen fanm, but m gen dwa di w m renmen fanm, sa pa pwoblèm. Se avè w m pale, se pa lòt moun pale avè w m pale. Sa pa pwoblèm. Sa pa pwoblèm. So, si jounen jodi a m te gen bagay sa sou kè m depi Ayiti epi kounye a m di w, w ap fè m wont konsa. Non, ou sipoze wont. Nan ki sans m sipoze wont? Paske li pa yon bagay nòmal. So ou pa kontan sa m di w la menm? Mwen m panse w t ap apresye l. Kòm ou toujou di konsa, oh, ou renmen sans mwen, bagay sa yo. M renmen sans ou paske ou se sè Belando, san m al avè w, nan sans sa. M pa ko janm mache pou m wè m renmen yon fanm. M ka renmen yon moun wi sans se tankou zanmi an, san m al avè l, depi l fè m yon bagay la m ap pre m mande l eskiz, m ap desann mwen devan l konsa. M ap oblije pale a Belando, m ap oblije pale a Belando pou l ba w vag paske se mwen k renmen w. Ay, se prank! Se yon prank li ye Marijo! It's a prank! Li pa wè, li pa wè. Vini guys, m ba l ti prank lan byen. Prank lan vin jwenn li byen guys. Di m sa nou panse de ti prank sa. Paske m byen pran l jodi a la. M pran l byen. Pou li menm li panse m pa ta ka prank li, but jodi a m prank li. Aww. Oh my God guys. Ok, so m pran nan ti prank lan guys. M pran nan ti prank lan, ok? Nou ka wè m pran byen nan ti prank lan. Nan YouTube li prale Marijo. It's ok, ou pa gen anyen, yo pap gade alo mal. It's ok. Ou pap gen anyen, tande? Ou pap gen anyen. Ok guys, m byen pran nan ti prank lan, nou ka wè sa m byen pran nan ti prank lan. Ok, so si w ta vle wè pi bèl ti prank toujou, pa bliye abòne avèk chanèl la, comment anba videyo a, di m sa nou panse, e pa bliye share videyo a tou, ok guys? So se la m ap kite ti prank lan. I'll see you guys next time, ok? Avèk yon pi bèl prank.